chita la, nou poko vann, kilè nou pral manje? Ebyen cheri, pa mwen k ap fè bagay yo vann. Depi bagay yo vann nan, m ap achte yon bagay pou manje, tande. M tande moun yo vin achte. Ou konnen si manman te gen, l t ap achte ba ou. Tande cheri. Alè, depi. Pandan telefòn gad jan w kraze komès mwen. Sa, kòm sa komès la. Se nan mache w ye la wi. Se nan mache w ye la, w pa ka ap mache yon telefòn. Ou pa konn achte yon bagay ti sa pou manje tou la. Fòk nou jwenn soufrans pou nou ka yon telefòn. Si depi. Chita la, nou pa janm vann, nou prale, nou. Nou prale? Ebyen, pran ti farin la kala, lè m rive m pral fè yon ti brenbòy avèl. Ou tande? N ale, tande. Tande bagay yo pou nou. Ti pès sa yo menm depi maten yo pati. Yo pa janm parèt tèt yo la. Men cheri, m pa di w kou m rive la m pral fè yon ti brenbòy ba ou. Bondye wi. Bonswa madam. Ey, ey, bonswa nou an mwen. Kote n ap rantre la? Met sandal nan pye. Kote n ap rantre la? Lè nan lè sa n ap rantre lakay mwen an, nou p ap peye kay epi nou pran kòm se kay la e pou nou ye. Men nan mache m t ale. Sa m fè pou e nan mache w t ale a? Kisa m fè pou sa? Peye kay n ap rantre lè nou vle nan tèt kay mwen an, pa vre? Sa vle di kisa? Nan mache nou t ale wi. Ti grenn zawòt sa yo m t al vann nan wi madanm. Ey! Fèmen bouch ou mwen menm nan. Ou pa bezwen ap rele sou pitit la kwa son ti moun. Ok, non, alèz sou twalèt la. Aprè m ap pale avè l ou manman koke sou men pitit la ap deviye son bò tèt. Tande sa nou di w la. Wi madanm. Men, men. Madam, kite, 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 frekan ou menm. Men, fèmen bouch ou nan mwen. Men ou pi frekan ou menm. Deplase, deplase, ale, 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 tou, ale, ale. Fèmen pòt, fèmen pòt la, se anndan nou gen lè. Ale, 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 ale. Oh, madanm, gen kè mete nou deyò. Non, m pa gen kè, menm pou mwen m gen pou mete nou deyò. Soti, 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 ale, ale. Ale, talè, talè, nou bliye yon bagay. Pèp ayisyen nou pral kriye. Sa n ap touche? M pa ka fè nou kalite mechanste sa yo, men. Sa k gen isi? Chérie, chérie. Oh, baby. Mon amour. Kòman w ye cheri kè? Kontan wè w. Kòman pase jounen an? Anfòm wi. M ti la vrèman tou konnen. Fatige. Tèlman nou konnen m te anvi wè w. Apre sa, kote lòt medam yo? Moun ki ret nan kay la cheri. Bon, epi moun sa yo frekan twòp, moun ap pede fè yon bann maledve avè m, mete yo deyò. Sa w di m cheri? Mete yo deyò cheri. Kòman w mete yo deyò a? E pa w etone pou sa, sa sa vle di? Nan lè sa l ye la, kote w prale nan moman? Kisa, kòman kote yo prale a? La e kay yo l te ye? E pa kay yo, men w anfème yo, men gon kondisyon. Si yo te ka kite yo fè nwit la. Ki kote? Anndan kay la paske imajine w byen, m panse m ap travay di. M pa konprann ou. Moun sa yo te nan kay la, sa yo te ye pou ou? Non. Mwen k te madanm ou oubyen yo menm? Alò m marye avè w, wi m konnen m marye avè w. Ou fè m cho. Kòman cho a cheri? Ak pawòl ou yo w ap di la, pawòl ou yo gen sans. Men, bon m poze w yon kesyon. E ou pa fatige, pa travay ou sot travay? Wi cheri. Pran yon beny pou w ka al manje, dakò? Non m p ap ka pran beny lan konsa. Paske imajine w byen, moun yo se imen menm jan avè nou yo ye. Nou te ka nan pozisyon yo ye a tou. Ebyen m pa gen lechwa non, fò m oblije tcheke kote yo ye, paske m pa ka kite yo nan fènwa konsa. M pa ka kite yo. Pat pou m pa fè jan m fè pou yo a, m pa fè pou w konsa tou tande. M mete yo deyò la tou byen bon, pase m pa t konprann li menm la, m wè l gentan etone pase m met moun yo deyò. Pou l te fè m pa t mete yo deyò, jan m konnen mwen depi l te fè kay la e pou mwen kay la ye. Gate san moun nan. Bondye papa, gade mizè m nan. Gade mizè m nan. Mizè a la bèl tou, fò n pase mizè. Si n pa pase mizè, Chè, pito yo te mwen ki te nan lari a, e pa ou. Enben, fò li kapab e mwen menm pa rapò a mwen menm nou pral delivre. Konsa, fò n soufri, n pa gen pwoblèm. Bondye konn tout bagay, imilyasyon pa lanfè. Men, piske ou konnen l pa lanfè, nou sipoze pran l avèk kouraj, sa pa pote l. Pitit ou pa menm gen papa menm, pòdyab. Se mwen k ap goumen avè w. Fi a pa gen pitye non, mete nou deyò. Kòm nou konnen gen Bondye. Avèk Bondye, tout bagay ka chanje, tout bagay ka vin bon pou nou. M ap pran l ak kouraj dabò, menm lekòl m poko ale. M pa gen pwoblèm ak sa. W ap lekòl wi cheri, Bondye ap voye w lekòl kanmenm. Tande madanm nan. Sa k rèd la, menm ti bwa la nou pa gentan fè non, m grangou toujou la. Bondye, gad mizè m non. Kòman nou ye? Konnen nou la n ap lite avèk Jezi. Kòman eta sante nou ye? Men pou ki rezon nou la nan moman la? M wè tout afè nou. Ah, se yon istwa ki vrèman long. Se kay yon dam m te rete epi m pa ka peye dam nan. Epi nan maten an, maten an la m leve m te gen yon ti komès la m al mete l nan mache a, kounye a m pa vann. Ti pitit la tèlman ap mete m cho, l di m li grangou, m pa gen anyen m ba li, m pran lari a, m di m ap prale lakay la, lè m rive m al fè yon ti bouyon ba li. An parèt nou, dam nan mete nou deyò ansanm ak pitit la. Mete m deyò depi maten e la nou ye. W ap tou bese avè m. Ale? Ok. E konn sa m pral fè pou nou la? Apre de jodi an, kesyon pa ka peye kay la fini. E kesyon pa ka manje an, sa fini pou nou. Mèsi anpil, wi, mesye. Paske nan lavi, ou dwe ede moun. Menm nou menm tou, nou pral rive yon moman, se nou menm ki pral ede moun, ki pral ka bay moun kay. Donk, m renmen sa avè nou paske nou pa dekouraje, nou kontinye ap frape. E m renmen paske demwazèl lan avè w, se pitit ou? Wi, pitit mwen wi. Ok, li tèmine etid li deja? Non, li poko al lekòl non. Ok, n ap gade pou nou wè kòman nou ka jere tout bagay. Mèsi anpil wi mesye, se ak Bondye k voye w. Mèsi anpil wi. Ou pa bezwen enkyete w. E n ap tou jere sa la, nou pral nan restoran, nou pral manje, paske nou di nou poko pran anyen. Sa n ap fè, n ap tou ale kounye a? Mèsi anpil, mèsi, mèsi anpil, mèsi, mèsi anpil pou sa w fè pou nou. Mèsi anpil. Ou mèt pran bagay enpòtan yo, ban m ede nou. Ou mèt pran bagay enpòtan yo. Jere sa. nou tou, paske nou pa regrèt madanm nan te mete nou deyò. Wi, li pa t mete nou deyò. Anpil fwa, anpil fwa, nou gen dwa panse se yon mal li fè nou, men se yon byen l fè nou. Wi, men nan lavi, fò w pa janm inyore yon imilyasyon moun ba w, paske l ka li menm ki pral gen delivrans pou ou. Gade, gade kounya la, dam nan te mete nou deyò, nou pa t menm konn sa n ta pral manje. Men kounya nou nan restoran. Bon manman, m prale. Ti farin nan, sa w te fè avè l? M pa konn, genlè fi a jete l. Genlè nan voye bay nou deyò l jete l. M ta ri, men nou pa regrèt li te mete nou deyò lakay li. Genlè l ba nou, nou pa manje. Manje. Pèp ayisyen nou pral kriye. Epi jan ke m di nou an, tout espas sa yo se pou nou. Donk nou ka itilize tout sa k gen nan lakou an. Mèsi anpil, mèsi, mèsi. Wè, nou gen aksè, kay sa a se pou nou. Ou konprann? Kay sa a se pou nou. Donk nou pral vizite anndan pou nou ka. Ok, donk sa se salon an, sal a manje a tou. Wi, mèsi anpil, mèsi anpil anpil. Pa ezite non, pa gen anyen. Mèsi anpil anpil, wi, sa sa ye. Gade kote pou nou chita. Wi, nan televizyon, nou gen tout bagay nou nan kay la. Mèsi anpil, mèsi, mèsi anpil. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. E vini montre nou kwizin nan. Ok, vini montre nou kwizin nan. M ap montre nou kwizin nan la pou nou kapab fè manje lè nou bezwen. Nou sove, nou sove. Sa vle di nou gen aksè avèk tout bagay ki la pou nou fonksyone. Mèsi anpil, mèsi anpil. Sa se frizè. Frizè. Pou nou mete ji, dlo glase. M al montre nou chanm yo. Epi pou nou enjoy. Ok, m al montre nou chanm nan tout swit. Ok, vwala. Sa se chanm nou. Kabann nou? Kabann nou. Kabann nou. Mezanmi! Pitit mwen! Jan m t ap imilye, jan madanm sa t ap imilye nou la. Nou p ap dòmi atè ankò non. Yo t ap mete nou deyò, al voye vye rad nou deyò. Lekòl, sa bon pou ou. Oh! Manman! Manman, oh! M kontan anpil. Mèsi, mèsi anpil. Nou pa gen mo pou nou di nou. Telefòn sa se pou ou. Mèsi anpil, mèsi anpil. Ok, pa gen pwoblèm. Mezanmi. Nou gen tout bagay la, sa se kwafez. Tout bagay pou nou Mèsi anpil, mèsi, mèsi anpil. Bondye ka va remèt ou sa. Ok, so nou konnen m pa ka rete, fòk mwen al travay. Wi, mèsi anpil. Mwen pitit mwen nou pral alèz. Mwen remèsye nou anpil. Epi pou nou tou konnen ke. Sou nat nou t ap dòmi kay madanm nan te mete nou deyò. Epi la kounye a nan bèl kabann n ap dòmi. Mete l deyò, mete nou deyò pa t yon defèt. Sa pa yon mal non. Sa ke m ap aprann nou, pa janm ezite pase mizè paske mizè fèt pou pase. Donk li la, li egziste nan lavi an. Toutotan nou wè nou ka pase mizè, pase mizè. Soufri. Jodi a se gras a soufrans nou ki fè nou posede bèl kay sa. Donk, mwen renmen nou anpil e m ap toujou pase wè nou e m ap mete moun ki pou pran swen nou, nou alèz. Mèsi anpil, mèsi anpil. Ok, mèsi. Mèsi paske Bondye ap fin remèt li rès li. Mèsi, mèsi anpil. Kontan, se yon plezi. E mwen menm tou, nou menm nou pa gen mo pou nou di. Pa gen pwoblèm, mèsi. Dakò. Manman. Oswa n dòmi nan lari a? Nan lari a, nou t ap dòmi sou vye nap, bèt ap mòde nou kay madanm nan, foumi ap mòde nou, kounye a gad bèl kabann n ap dòmi, gad chanm nou. Bondye ka fè travay li pitit. Nou di Bondye. E sa k fè yo di w imilyasyon pa lanfè. Ranje kabann nan, baka, kabann nan twò bèl, moun ta rive li ta. Nan abiye. Men nou nan abiye pou pran lari. Kote la Bendji te rete? Bon m avanse, bon m al mande pou li lakay li a. Bat mwen plen. Ok cheri. Wè m pa gentan fè bwat maten met nan. Tèlman kontan pou m al lekòl sa la. M pa wè li, m pa t wè l pou 2 jou non. Mwen bezwen di l cheri. Ale tande bebe. Talè kou lekòl la relache, epi tou m pral chèche w tande. Au revoir chérie. Au revoir. Bonswa. Bonswa madam. Frekan. Ki frekan ou menm? Men, ki, fèmen bouch ou nan mwen. Men ou pi frekan ou menm. Deplase, deplase, ale, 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 tou, ale, ale. M ka ede w? La ou rete? M sonje Bendji ki te mèt kay sa. Bendji pa la ankò? Non, Bendji pa la ankò. Kounya se mwen ki mèt li. Ou menm? Ou vle antre? Ou bezwen Bendji? Non, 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 ma. Ok, m ale. Dakò. Wi, dakò, dakò, madam, dakò. Men madanm nan ki konn ap imilye m la, men l parèt la, l wè kay mwen, l sezi. Wè Bondye pa gen anyen Bondye pa ka fè, l t ap imilye m. M panse imilyasyon se te lanfè. M pa t vin la l sezi pou pa pale. M bezwen pale. Mezanmi, gras la mizèrikòd papa Bondye pa. Moun pa sipoze ap imilye moun non mezanmi. Jan maltrete moun sa yo. Hey, men kounya kay moun yo mesye. Mwen jiska prezan m nan yon ti kounouk toujou. Poukisa m te imilye moun yo la mesye? Kounya Bondye papa m, tè a pa menm pou mwen m gen ti kay la. Si yo mande m tè a, m kwè m ka vin. Arete lè moun ap imilye moun. Kounya moun Gade m la m nan bèl kay mwen wi mèsi Bondye. Pèp ayisyen nou pral kriye. Lè w pa ka mache yon telefòn nan je w. Retounen nan kòb ou tande. Yon telefòn nan je w. Koze k gen isi.